Hello mes amours, kòman nou ye? Nou anfòm? Mwen rete kwè nou anfòm. Mwen pase salye nou e m pase pou m di nou ke mwen te fè yon ti resèt avèk pòmdetè, jenjanm pou m mete nan cheve m. Ou kapab wè mwen gentan fè l deja, mwen graje jenjanm lan, mwen graje pòmdetè a ansanm, epi mwen koule yo, mwen mete yo nan yon ti po, men ni ou kapab wè l la. Mwen mete l nan ti po sa, aprè sa, mwen souke l, epi mwen mete l nan cheve m. Pòmdetè, jenjanm, epi ou mete yo ansanm, ou fin graje yo, mete yo ansanm, aprè sa, ou mete yo nan tras cheve an. Ou kapab wè, se konsa mwen fè l jodi an. Pòmdetè, jenjanm, ou graje yo ansanm, aprè sa, ou mete yo ansanm, ou mete yo nan tras cheve a. Ou menm ki ta renmen wè ke m ap fè yon bèl ti resèt konsa, ou kapab pase abòne avèk chanèl mwen an, epi w ap ka jwenn videyo m ap pote pou ou nan resèt oubyen kèlkonk. Pase abòne avèk chanèl la, epi kite yon kòmantè pou di m kisa ou panse. Sa se pòmdetè, jenjanm. Mwen graje yo ansanm, epi mwen mete yo nan cheve a. Ou kapab fè l ou menm depi ou kapab, ou kapab fè l. Sa se pòmdetè, jenjanm. Pòmdetè epi jenjanm, ou graje yo ansanm pou pase nan cheve a. Se konsa pa m lan ye kounye a. Men pa m lan, mwen mete l deja, pòmdetè, jenjanm, ou graje yo ansanm, epi ou mete l. Men pa m lan, mwen fèk fin mete l la. Ou te wè lè m t ap mete l la, se konsa pa m nan vin ye. Ou menm ki ta renmen pou cheve w konsa, pou cheve w toujou klere, toujou swa, toujou grandi, epi ou kapab itilize pòmdetè, jenjanm, ou graje yo ansanm, epi ou mete yo nan rasin cheve a. Men pa m lan, men se konsa pa m lan ye. Mes amours, mwen te kontan wè nou, mwen te kontan wè nou, mwen te pote ti resèt sa pou nou. Ou kapab fè l, epi w ap jwenn rezilta. Mwen menm, se yo menm mwen plis itilize. Men pa m lan. Ou kapab wè cheve m klere. Ou kapab wè cheve m yon jan. Mwen itilize fwi pou m fè l, mwen itilize fwi. Se pòmdetè, jenjanm, jiwof. N ap wè nan yon lòt videyo. Pataje epi kite yon kòmantè pou di m kisa w panse. Pataje epi abòne ak chanèl mwen an. Epi w ap wè tout videyo m ap lage pou ou. Tchao!